La paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées abondamment. C'est bien le frère Samuel qui, encore une fois de plus, est rentré fraternellement et paisiblement andedan lakay ou pou nou kapab chita autour de la table de la bénédiction spirituelle de la parole de Dieu, pou nou savoure ansanm comme une famille unie dans un seul amour, dans un seul Seigneur, pou nou deguste, pou nou savoure, pou nou, nan yon sans, jwi les bienfaits ki chita nan pawòl Bondye. Zanmi mwen yo, m ap di nou, nou menm ki t ap viv yon vi de haine, yon vi ki pa gen sans, yon vi de vanite, yon vi, m te kapab di, lakote se mesken, egoyis, se reyèlman yon vi de, m te kapab di, lakote chen ap manje chen, lyon ap dechire lyon, se yon jong lakote, anfen, sa ki pli fèb la toujou yon viktim. Se sosyete a sa, hein, sa ki pli fèb la toujou yon viktim. Yon mond ki reyèlman pa ankourajan, paske nou pa jwenn jistis, paske nou pa jwenn larezon, paske nou pa jwenn efektivman satisfaksyon. Nou wè tout kote nou pase, se latèrè, se tout fòm de krim ki asosye avèk yon kesyon de mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm. So, le monde est replié sur lui-même. Le monde, eh bien, l'autre n'est pas intéressant. Ça ne m'intéresse pas. Je ne tiens pas compte de l'autre. Ou wè sa, se tèt mwen, c'est le moi, eh bien, qui se fait valoir, hein, nan yon mond parèy. Ki sans mond sa ka genyen, hein? Dan pou dan, èy pou èy. Men, m ap di w, mond lan gen dwa chanje de chapit, mond lan gen dwa chanje distwa, mond lan gen dwa chanje de sans, mond lan gen dwa chanje de nati, d'aspect. Enben, lè kounye a ou sòti ladan l pou rantre nan yon lòt mond. Amen. C'est le monde spirituel des nouveau-nés, des enfants de Dieu. Amen. La kote ou mete de kote pa dèyè ce monde de haine, ce monde de mépris, ce monde d'humiliation, ce monde de vanité, e pou rantre nan yon mond ki fè sans, nan yon mond d'amour, nan yon mond de réjouissance, parce que maintenant, c'est un monde qui apporte de l'espoir, c'est un monde qui apporte de l'espérance, qui apporte un avenir, un futur. Eh bien, c'est le monde de Jésus-Christ, c'est le royaume de Jésus-Christ. Nou di Bondye mèsi. Nou di Bondye mèsi pou bèl pwomès sa. Nou di Bondye mèsi pou cette transition de ce monde de ténèbres, eh bien, au monde de la lumière. Amen. Nou bay Bondye glwa pou sa. E se pou sa nou pral wè Bondye bay Abraram komisyon sa. Bondye bay Abraram misyon sa. Yon misyon de gete, yon misyon de, m te kapab di, la kote ke nous avons retrouvé encore, eh bien, nos joies perdues dans le passé, dans l'Antiquité. Ebyen, Bondye pote l ba nou atravè posterite a. Se sa n ap aprann atravè posterite a. Ki se Jezi? Pa bliye, tout lòt moun ki pral vini apre Abraram yo, e se pa de yo y ap pale vrèman. Oke, posterite a, se yon posterite espirityèl. Li pa fizik, non, li espirityèl. E se sa k fè li pral anjandre yon bann, m te kapab di, anbranchman espirityèl. Tout sela qui doivent être, ou ankò une branche de l'arbre, ebyen, yo dwe idantifye yo avèk ab sa a ki se Kris li menm menm, oke? Pa bliye tout bagay fokis sou Kris. Bliye bagay fizik, oke? Bliye bagay fizik, gade Kris. Paske nous autres qui serons branchés à cet arbre, ebyen, ou qui sommes branchés à cet arbre, ebyen, nous sommes devenus d'une même nature que lui. Oke? Sa trè enpòtan. Alò, nou nan Jenèz chapitre 17, hein, la kote nou wè, nou pral li yon bagay, poukisa, alò, nou t ap fè la différence entre le monde des ténèbres et le monde de la lumière. Now, poukisa, puisque nou chanje de monde, enben, il nous est indispensable de changer aussi de nature, de non, de pensée, de mentalité, de culture. Hein, nou te gen yon kilti payèn, nou te gen tout mœurs payen yo. Enben, lè nou vin nan nouvo mond lan, nou pral aprann d'autres choses, parce que il nous faut nous familiariser avec le système de ce nouveau monde. Amen, amen. Alò, kòm 2 Corinthiens 5, 17, si quelqu'un est en Christ, ah, voyez-vous, il est une nouvelle création, une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Il faut laisser les affaires de ce monde passer derrière, hein, pas derrière, et embrasser, ok, de nouvelles attitudes, de nouveaux comportements, ok? Sa se magnifique, hein? Sa se magnifique, hein? Si quelqu'un est en Christ, dans cette postérité, la postérité est spirituelle, comme nous l'avions dit tantôt, puisque ici, Abraham, c'est pas Abraham en soi, mais c'est une représentation de Dieu lui-même. Et Dieu étant esprit, hein, et Dieu étant esprit, eh bien, il nous faut avoir les arts de l'esprit pour nous rapprocher ou encore pour avoir son identité. Ok, il faut avoir l'empreinte même, il faut avoir les caractéristiques même, il faut avoir les valeurs même de Dieu dans notre nouvelle vie, hein. Les valeurs de Dieu, ça c'est indispensable. So, nous allons retourner pour nous continuer avec passation sa de de mond sa, e nou pral wè kòman Bondye pral chanje non nou. Ebyen, piske nou antre nan yon lòt mond, n ap kite vye non avan, nou pral wè sa, nou te pase sou sa, men nou pral fè yon ti mize sou li, ebyen, pou n pale de nouvo non. Ke Bondye beni w, e n ap tann ou pou yon lòt emisyon Konesans sou pawòl Bondye. Babay.